Salut tout le monde, byenvini ankò sou chèn mwen an. Nan videyo jodi a, m pral montre nou kijan ke nou kapab prepare yon tretman ki ap ede nou grandi cheve nou trè rapid, sèlman nan 15 jou nou ap gentan jwenn rezilta. Ebyen bebe m yo, pou nou kòmanse avèk videyo a, nou ap bezwen yon grenn zonyon vyolè. La mwen deja lave zonyon an, mwen netwaye l, kounye a mwen ap koupe li an peti mòso. Nou ap bezwen jenjanm, la mwen ap itilize 2 mòso jenjanm. Mwen ap netwaye li, mwen deja lave l, mwen ap netwaye l, apre sa mwen pral koupe li an peti mòso osi. Apre sa, mwen itilize yon blender, nou prale mikse tout engredyan sa yo ansanm guys. Mwen ap ajoute yon ti kiyè jiwòf. Epi apre sa se yon lwil oliv, lwil oliv extra vyèj. Mwen ap ajoute yon tas lwil doliv osi. Vwala, sa se tout engredyan mwen an kounya, mwen pral mikse tout ansanm guys. Ok, lè ke mwen fin mikse l, mwen itilize yon ti pwelon. Kounya mwen vide tout melanj mwen an nan pwelon an epi mwen ap leve li, mwen pral mete li sou dife pandan 10 minit. Melanj lan deja kòmanse ap bouyi guys, mwen itilize yon ti kiyè bwa, mwen ap vire li san rete, sinon si nou pa vire li guys, li ap kole nan dèyè chodyè a. Kounya la mwen ap mikse li san rete. Ok, tretman mwen an li kòmanse bon timoun. Apre ke li fin bon, mwen ap etenn dife a anba li. Lè ke li fin frèt guys, kounya mwen prale koule li. Mwen ap bezwen yon ti bòl pou mwen koule l la avèk yon mòso twal ki fen. Mwen te itilize moso twal sa ki se yon moso twal kolan guys. Li vrèman fen. Piga nou itilize twal koton, sinon koton an l ap bwè tout lwil la guys. Kounya mwen ap koule li la, mwen ap koule lwil la. M ap pwofite di w mèsi paske w gade videyo sa jiske la, e si w poko abòne, mwen ap envite w sou chèn sa pou abòne ansanm avèk chèn sa, epi pou ede m pataje li tout kote. Nan lwil mwen an, cheri m yo, mwen ajoute 3 gout lwil mant. Apre sa, mwen ajoute ankò yon grenn vitamin E. Epi apre, mwen itilize ti kiyè sa, mwen ap mikse li pou tout melanj mwen an kapab byen melanje. Lwil sa, nou ap itilize li nan po tèt nou, nan prent cheve nou. Se yon lwil ki vrèman, vrèman pwisant ke li ye. Li vrèman rekòmande pou stimile pous cheve an. Mèsi ankò paske w te gade videyo sa jiska lafen. Mwen espere ke ou te renmen videyo sa. Mwen ap mande w pou abòne si w poko fè sa. Kite yon like pou mwen, kòmante, ede m pataje videyo sa.